Par la route, premye, padonne-moi, premye obsèvasyon an, se ke lè w ap travèse rivyè Ladig, ou rann ou kont ke te gen yon dlo ki te trè enpòtan ki te desann e ki andomaje enfrastrikti sa a. Plis w ap rantre, ou pase Aken, santrevil Aken an, e li pran yon ti bagay, men lè w byen gade, se seksyon kominal yo ki pwobableman frape durement. Mentnan, apati de Fondènèg, ou kòmanse wè, m ta ka di, imansite dega a. Moun ki konn Fondènèg, yo konnen se yon espas ki eksesivman bwaze, de gran zab. Kounye a, gen yon seri de kote m ap gade lè m ap pase Fondènèg, m pa t janm te konn wè, yo te maske, yo te kache pa yon verdure, men vrèman ekstraòdinè. Donk, apati de Fondènèg, ou kòmanse wè sa. E le réseau électrique de l'EDH atè, e yo te byen soulinye nan evalyasyon ke 80 pousan de rezo a atè, efektivman, on peut confirmer ke sa va pran du tan avan ke yo retabli kouran elektrik la pou moun yo. Plis w ap avanse, se plis w ap rantre nan yon peyizaj, et je pèse mes mots, de dévastation. Un paysage de dévastation. Lè w pran, pa egzanp, Laurent, ou choke. Lè w travèse Lilèt, moun ki konn Sid, lè w ap rantre Lilèt, tout kay ki bò wout la, pratikman, yo totalman andomaje. Mentnan, m rantre dan laprèmidi, lè m rantre nan vil Okay, premyè imaj ke m te wè ki te lese m konprann ke vil la menm ta nan yon sitiyasyon pratikman pou l te prèske disparèt, e se pa t sa m te wè. E nan Savann trè afekte, genyen anpil kay ki afekte, bwa tonbe sou yo, e moun yo ap viv yon sitiyasyon difisil. Men mentnan lè w kite vil Okay, ou mete tèt pou lakòt, ou travèse la ravine du Sud, à partir de ce moment là, il faut avoir, m ta ka di, l'estomac bien solide, le cœur bien accroché pou pa kriye. Pou pa kriye paske, men vrèman se yon peyizaj, et je pèse mes mots, de grande, grande, grande dévastation. Beaucoup d'arbres tombés et se pou mwen, à côté de tout katastwòf ke n ap evoke la, yon katastwòf ekolojik san presedan. E nan assessment y ap fè a, evalyasyon y ap fè a, li nesesè ke gen de botanis, ke gen de anviwònmantalis, ke moun ki etidye les sciences de la terre ale e patisipe nan evalyasyon sa, paske se yon evalyasyon ki dwe pran an kont pati sa. Mentnan la popilasyon nan pati sa jiska anba mòn Briyè kote m te rive, paske te gen de ensidan, te gen de atak kont de konvwa ki ap pote manje, de patikilye ki ap pote manje pou fanmi yo, paske moun yo nan zòn Tòbèk la, Kafou Tòbèk e pi lwen vè Leste, eksetera, yo yon ti jan enève paske pou yo, yo pa pran yo an kont sifizaman. Yo di ke se pa moun lakòt sèlman ki touche, e nan sèten ka, yo genyen de zak de piyaj ki soulinye, e se yon koulwa imanitè a sekirize, e direktè jeneral lapolis la, li fè yon nòt kote li soulinye ke tout moun k ap konvwaye èd dwe kontakte lapolis pou ke yo asire sekirite konvwa a, ce qui est une note très, très positive, e kowòdinasyon, espérons, ap fèt a ce niveau là. Mentnan, lè w rantre, pa egzanp, Fonfrèd, ou rantre Tifèt, ou rantre Dèlfòs, ou rantre Kavayon, ou rantre Kanperen, Robinson, premye bagay ki akeyi ou, se lodè, paske gen yon pestilans, moun yo totalman dekapitalize, bèt mouri, kochon mouri, kabrit, poul, e pestilans sa li lourd e li ensipòtab. Lè w rantre anndan Bewo, si w atake wout di 6, brèf, pou moun ki konnen plèn dè Kay la d'une manière générale, plèn dè Kay la pran yon gwo frap. E la belle verdure que l'on savait voir, lè w kanpe mòn Briyè pou w ap gade bande de sable, lè w ap gade verdure la, les cocotiers, m ta ka di à perte de vue, et des arbres magnifiques, eben, dekò sa, décor de carte postale sa ki a pris peut-être des et des décennies pou l te mete an plas, patrimwàn ekolojik sa, li wipe out, e li totalman, men li durement frape. Mentnan, lè w ap pale a moun yo, e Robinson, e m te gen posibilite pale avèk de moun, e bò nan wout Sitadèl, lè w ap rantre Fonfrèd, yon kote ki rele Sitadèl anba a, lannuit tonbe, bwa nan tout lari a, e gon kote m pase, e limaj, men vrèman, était poignante, avan solèy kouche, j'ai vu une fillette ki akoupi, ki ap gade liv li. E l ap gade liv yo, men ou santi yon tristès nan je ti pitit la, kòmsi m ta di w, li di, l'école pour moi ce ne sera peut-être pas pour demain. E w ap gade detrès la san l pa di yon mo, w ap gade solitid la. Men se osi pandan w ap fè wout sa a, avèk odè yo, avèk peyizaj de devastasyon sa a, des arbres ki sanble fije apre yon strès de van ki te soufle dans certains cas plus de 140 kilomètres, il fallait voir le déchaînement nan yon kay, e la nou yon ti jan bò, tou pre kav ansyen prezidan Antoine Simon, e ou tande de moun k ap di mèsi Bondye paske yo sove yo, gon jèn, gon senbal, kòmsi m ta di w moun yo ap rele yon anmrey, y ap di Jezi yon mèsi, kòmsi m ta di w moun yo wè, te wè lanmò anfas. E plis w ap rantre, se plis devastasyon an ap plis enpòtant, e se plis w ap jwenn detrès. E il y a dans les témoignages que j'ai recueillis, m di yon mesye, yo chita ansanm, paske yo oblije fè gwoup pou yo pale. M di li, men kòman nou pral fè? Misye di, frè m, se grenn bwa nou konn manje. Nou manje lam veritab, nou manje mango, nou manje zaboka, e nou manje labapen. Kounye a, tout bagay sa yo atè. Et j'ai parlé à un camionneur, Gérard, ke m konnen, ki fè wout Pòs Dwa ki monte, e pou moun ki konn zòn sa yo, Ferme Leblanc. Misye di mwen, Roberson, déjà on vivait une situation difficile, maintenant la population du Sud va connaître l'enfer. Se sa l di m, m ta ka di mot pour mot. E avèk yon espèce de froideur et un constat glaçant. Maintenant, il y a dans la catastrophe humanitaire une catastrophe écologique, une catastrophe économique avec une décapitalisation mais vraiment monstrueuse de moun nan popilasyon an. Moun ki konn pwovens yo konnen bèt peyizan an se kannèl. E sou pwen sa moun yo durement frape. E lòt pwen ki enpòtan, e nan fanmi m patikilyèman, matant mwen e ki di m se dlo pwi yo bwè, e genyen yon risk enpòtan, e sa otorite sanitè yo fòseman y ap tande l, gen yon risk enpòtan, e deja o nivo de Pò a Piman e o nivo de Randèl gen SOS ki kòmanse ap lanse, e j'ai parlé au sénateur Fourcand, m pral di nou sa l di m toutalè, gen de SOS k ap lanse pou dlo a, se dlo pwi e yo di m yo bwè. Mentnan Akwatab, bagay pou trete dlo a, li trè trè enpòtan. Mentnan j'ai parlé au sénateur Hervé Fourcand que j'ai rencontré sur la route entre Camp Perrin et Les Cayes, e li di mwen ke, pa egzanp, gon kote ki rele Mathieu, ki gen menm non avèk ouragan an, ki pratikman devore moun. Li di m, e m ap repete sa l di m nan, e lè l te di m li, m di l eskize m pou m asire m ke m te byen tande, li di m, dans certains cas, il y a des gens qui ont libéré des tombes, des caves pou yo abite, paske yo pa gen twa sou tèt yo, e la nuit, c'est à la belle étoile yo ye. Donk, c'est un peu ça la situation, men antretan tou, il y a cette résilience qu'il faut apprendre à souligner, de moun ki ranmase bout tòl yo, ki chache klou yo, ki chache vye mato yo, ki ap klouwe, ki ap eseye wè si yo ka rekanpe. Et j'ai parlé à Valérie Numa, d'ailleurs se lakay li m te dòmi samedi soir, et Valérie Numa di m, et ce mot-là m'a frappé, li di m, Roberson, tonbe 7 fwa, leve 8 fwa. M di sa sa vle di Valérie? Li di, nou tonbe 7 fwa, n ap leve 8 fwa, fò n kontinye avanse. E li te swete, et là peut-être je me fais le porte-parole de l'un de nos plus fameux journalistes haïtiens, ki swete yon meilleure coordination de l'action post-désastre. E li di, e m ensiste sou sa, paske li di l e li te ensiste sou li, li soulinye nesesite pou ke yo bay moun yo tòl, bwa, olye yo pote ti manje, ti rad bay moun nan, ede moun nan rekanpe epi pou l degaje l trè rapidman. Mentnan, se sa, plizoumwen m ta ka pataje avèk nou an tèm de premye konsta e yon konsekans men enòm sur le tourisme. E le Sud te gen de sit natirèl e Valérie Numa ki nan sektè a ki fè Excursud di m Roberson, ce que nous avions à montrer au reste du monde pratiquement n'existe plus. E Port Salut, li di m se, men vrèman se insoutenable. E L'Île à Vache, j'ai parlé à Fernand Sajous de Abakabel, li di m Roberson, mais vraiment c'est indescriptible ce que j'ai vécu. J'ai parlé aux sœurs Flora Blanchet et de l'orphelinat Saint-François qui reçoit des enfants lourdement handicapés. Li di m ke mi yo tonbe, men yo kanpe, y ap eseye kontinye e y ap degaje yo. E li di m au niveau de l'Île à Vache, la situation est difficile. Maintenant, comme je t'avais dit, une assistance humanitaire est nécessaire. Il va y avoir une crise alimentaire, men yon ensekirite alimantè ki pral ranfòse. Il ne faut pas avoir peur des mots. Dans ces conditions-là, on aura probablement dans plusieurs localités du Sud et du Grand Sud des poches de famine, paske fò n pa pè mo yo, paske moun yo totalman livre a yo menm, e les infrastructures tankou touristik, ebyen yo pran de gwo kou, donk d'autres sources de revenus ke moun yo p ap dispoze, Robenson Geffrard. Voilà, merci beaucoup Robertson Alphonse pou repòtaj sa. Kominikasyon an toujou trè difisil Okay avèk Jérémie. Jeremi, e youn nan bagay m ap soulinye, se, m sonje lòske m rive Jeremi jedi, gen yon mesye ki rele Batiste, chak jou l vin chita sou rin èpòt la ki nan nimewo 2, l ap veye. Paske, a yon sèten moman de la dire, jedi avan m te rive a, moun Jeremi te panse ke Pòtoprens te detwi menm jan yo menm yo detwi nan Jeremi. E sa te plis efondre yo toujou lòske yo, si Pòtoprens detwi, pa gen okenn èd k ap vin jwenn yo. Si Pòtoprens ki se sant lan ki gen tout bagay yo ta detwi, pa gen anyen k ap vin jwenn yo. Ebyen se sa moun yo te gen nan tèt yo e lòske n te rive a. Mesye sa ki te rele Batis, a chak jou li vini, li vin ap tann nouvèl Pòtoprens pou l konnen èske Pòtoprens kraze, èske Pòtoprens detwi vre. Bon, mentnan, kounye a kominikasyon kòmanse ap rantre. Lè m te rive a tou jedi, moun yo pa t menm konnen si eleksyon pa t ap fèt ankò. Dayè, eleksyon nan zòn sa yo, m aprann Léopold Bélanger, prezidan CEP a, avèk prezidan Privert te yè nan Jeremi. Petèt ke yo fè pwòp konsta pa yo de sitiyasyon an. Si lekòl reprann kèk kote, enben pou eleksyon an, nou poko konn kòman, ki fòmil yo pral itilize pou eleksyon yo. Sesi di, kominikasyon kòmanse retounen kèk kote, swa Okay oubyen nan Jeremi, men li rete toujou ekstrèmman difisil. Nou prale pale avèk Valery Dodier ki li menm t ale plizyè kote nan Sid e li menm li mete yon aksan patikilye sou seksyon kominal yo. Trè souvan nou pale de centre ville yo, piske se la n rive, se la n wè yo, men seksyon kominal yo, yo tout osi frape, sinon plis frape Plis frape. ke kote ki genyen aglomerasyon yo.